anpil pou desizyon sa ou pran an. M pa konnen si w ta dakò mwen priye avè w kounye a oubyen si w gen yon bagay w ap di. M dakò pou w priye avè m wi. E bon, ok, m fè yon erè, m te di m mete Rebecca avan. E ou konnen de sitiyasyon m t ap pale, sitiyasyon yè a sa k fè m met Rebecca avan, men Jezi avan tou. Men depi yè, priyè m ap fè depi yè swa, m di Bondye m ap vin jwenn li, m ap tounen lakay li. Sèt fwa si pou bon. Men tanpri fè m kado Rebecca. Yeah, m renmen l anpil. E trè souvan nou konn tande gen moun k ap di nou mande Bondye sa nou bezwen, l ap ba nou. Sa se vre, paske nou gen dwa pou n mande Bondye sa nou bezwen. Men ou konnen, nou pyès pa gen dwa pou n pase, alò pou n pase Bondye lòd. Ou konn poukisa? Bondye se yon wa, Jezi se wa. Si w di Jezi w ap vin jwenn li, men fòk li ba w Rebeka, sa vle di w tou pase l yon lòd, sa vle di se kondisyon pa w pou w vin jwenn li. Kite Jezi pase w lòd pito, kite l ba w kondisyon pa l yo pito. Alò, jiskaprezan m pa kanpe sou platfòm pou m ap defann koup a Rebeka non, se pa sa m vin defann. M ap defann prensip wayòm nan vle di kisa, w ap chèche wayòm Bondye a, w ap chèche jistis li, e tout sa w bezwen yo ap vin, y ap vin jwenn ou aprè. Men si w gentan parèt avèk pwòp kondisyon pa w, wayòm nan pa fonksyone konsa. Di Jezi vin jwenn li avèk yon kè ki vid, yon kè ki lib, e li menm, la va mete, la va mete, m ka di, istansil ke l vle anndan tanp sa ke w vle devni pou li a. Paske si w vini avèk men w deja chaje, l ap difisil pou Jezi fè w kado pi bon trezò ke l gen lakay li yo. Se konsa anpil kretyen tonbe, yo pa vin jwenn Jezi avèk lè men vid, yo vini avèk de men ki chaje. Kounye a, sa Bondye vle ba yo kòm richès, kòm trezò, yo pa jwenn li, paske yo kenbe lepase. Pa egzanp, otou de vi ke w t ap mennen an la, m ka oze di ke Rebecca fè pati de ta vie passée, de vi pase w. Kite l ale, lage tout bagay nèt, e Jezi ap ba w lè meyè. E mwen kwè sa, frè m. Jezi abitye bay moun lè meyè, depi w dakò fè l konfyans avèk lè men vid. Paske se lè w gen men vid, l ap gen konpasyon, l ap gen mizèrikòd pou l lonje trezò l gen yo ba ou. Alò, se jiskaprezan konsèy sa m gen pou ou. Ok. Donk, si w ap vin jwenn Jezi tout bon, abandone tout bagay, rekòmanse a zewo, rebat kat la yon lòt fason. Ebyen, m priye m frè David. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ou dakò pou w retounen tout bon? Yeah. Ok. M ap priye avè w. Senyè Jezi, nan lè sa a, mwen di w mèsi pou benediksyon w nan lavi sèvitè w jodi a ki dakò tounen vin jwenn ou. Menm jan avèk lanfan pwodig ki te dakò tounen vin lakay papa l ankò, ki te kite lemonn dèyè do l, ki te kite fatra, lamizè dèyè do l, e l te tounen vin jwenn papa l. Jodi a, mwen prezante Joe ba ou, Seyè Dye, ki te lakay ou deja, men ki te abandone w pou l t al lage kò l nan debòch. M ap mande w silvouplè, w ava enskri non l nan liv lavi a ankò yon fwa, o non de Jezi. Se pou tout peche l te komèt pandan moman li t ap banbile yo, se pou peche sa yo efase, o non de Jezi. E se pou tout demon ki te gen dè zargiman sakre kont lavi Joe jodi a, se pou demon sa yo anatèm, se pou pwisans yo anatèm o non de Jezi. Se pou lavi l pa nan men yo ankò dan le non de Jezi. E tout kote non Joe t ap site dan le mond dè tenèb, tout kote non l te enskri nan yon papye pou l te rete an kaptivite dan le mond satanik e enfènal, jodi a o non de Jezi, mwen pwoklame la libète, car il est écrit, Si donc le Fils vous affranchit, vous serez réellement libres. Enben, jodi a, mwen deklare, se pou Joe lib. Se pou l lib de santiman deboch sa yo. Se pou l lib de tout pwisans satanik e enfènal ki te vin fè presyon sou lavi l pou l te livre l a tout sòt de deboch dans le nom de Jésus. E mwen deklare lavi l netwaye par le sang de Jésus. Mwen deklare kè l pirifye par le sang de Jésus. E mwen mande kounye a, se pou Sentespri a rantre nan kè l e manifeste la présence de la sainteté, la présence de la gloire de Dieu anndan l jodi a menm o non de Jésus. Pè, mwen di w mèsi, paske jouk jodi a, alelouya, lavi Joe pa nan men dyab ankò. Kòd la kase e Joe tounen lakay li dans le nom de Jésus. Mwen di w mèsi paske w fè sa jodi a, o non de Jésus. W ap fè deklarasyon sa a avè m. Senyè Jezi, Senyè Jezi, jodi a, jodi a, mwen dakò tounen lakay mwen. Mwen dakò tounen lakay mwen. Mwen dakò tounen nan bra w ankò. Mwen dakò tounen nan bra w ankò. M ap mande w silvouplè. Nan dlo, silvouplè. Lave m avèk san w. Lave m avèk san w. Padone peche m yo. Padone m peche m yo. Fè m kado Sentespri w ankò. Fè m kado Sentespri w ankò. Depi jodi a. Depi jodi a. Mwen di lemonn babay. Mwen di lemonn babay. Mwen dakò renonse avèk tout bagay sou latè. Mwen dakò renonse ak tout bagay sou latè. Pou m ka mache avè w sèlman. Pou m ka mache avè w sèlman. Mèsi paske w sove m. Mèsi paske w sove m. Mèsi paske w pirifye m. Mèsi paske w pirifye m. Mwen dakò pou m rekòmanse a zewo. Mwen dakò pou m rekòmanse a zewo. O non de Jezi. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Frè m. Frè m, pran m legliz la. Ebyen, n ap tann ou. Ok, frè m. Tout moun yo ap tann ou, frè m. Mèsi anpil. Bon bagay. Yes. Eh, qu'est-ce qui ne va pas? Hein? Toujou, toujou an mòd panse. M sot pran yon gwo desizyon la menm. Eh! Tu as tout abandonné? Hein? Tu as renoncé à Rebecca? Non, monchè, pa desizyon sa, monchè. Sèl Bondye ki pou ta fè m renonse avèk Rebecca. Eh! Men kèl desizyon? Monchè, talè a, depi yè swa, lè m wè ou fin mouri a, men, m te kòmanse kriye, m ap gade w ki blayi atè a. Pafwa m konn met espwa sou ou. Tande? Epi, lè m wè David fè entèvansyon avèk sè Estè, ti David menn. Eh! David, m te lidè David menn, legliz la. Ah wi. M vin rann kont ke m pa t janm pran, m pa t janm aksepte Jezi vre menn. M te yon moun ki te konn al legliz. Talè a m pran desizyon menn. Talè a. Si w fè 3 minit ap mache davans, ou t ap wè David ap priye avè m. M aksepte Jezi menn. Eh! Eh! Pourquoi t'as fait ça? Hein? Kisa m fè? Pourquoi tu as pris cette décision sans moi? Ah, monchè, m wè David, kè m te cho, m tou pran desizyon an. Paske, m pa gen lechwa, frè. M pa gen lechwa, menn. Wi. J'ai passé toute la nuit à réfléchir. Surtout sur mon cas. Comme tu viens de le dire, j'ai failli mourir. Mais j'avais compté sur l'héritage de mon grand-père. Même la chaîne a été brisée en plusieurs morceaux. M te wè sa. Eh! Noé, je suis d'accord avec toi. Et j'ai beaucoup réfléchi. J'ai décidé de tout abandonner. De divorcer avec les gris-gris. Banane, J'ai choisi. Banane, se pa tu as failli mourir, non. Ou te mouri menm, wi, frè. Ah oui, je peux dire oui. Parce que l'enfer a été ouvert devant moi. Oui. Je vais faire le choix de Jésus. Je suis d'accord pour faire le choix de Jésus. J'avais compté sur l'héritage maudit de mes ancêtres. Et pourtant, je les ai appelés. Ils ne m'ont pas répondu. Ils m'ont laissé. Ils m'ont déçu. Ah oui, Joey. J'avais compté sur eux. Monchè, si w di m ou wè pòt lanfè te ouvri sou devan w, se sa w te di yè swa, ou te wè pòt lanfè, se vwa David ou tande. Ah oui. T ap rele w. Frè m, lanfè nou tout konn sa. Lanfè, li rezève pou grigri w di yo, tout espri yo, tout espri te konte sou yo. Mwen menm, akoz de fanm ki fè m pa t janm ka pran desizyon, frè, vi nou, vi nou pi enpòtan ke tout bagay. Ah oui. Joey. Monchè, meyè desizyon an sa frè m. Aksepte Jezi menn. Ah, kanmenm. Mwen menm fanm ki te ka fè m, e fanm ki te koz m pa t ka pran desizyon menn. Men Joey, où est David? Je veux qu'il prie pour moi. David. Je vais accepter Jésus. Ou menm, Joey, sa w te di la? Sa w te di la? Sa m te di kilè? Sa w te di, ou gen la konnen si w te fè m si w te kite m, m pa t ap koupe gòj ou. Talè, Sa wi la. Dada, ok. M mande w padon pou sa k te pase yè a. Ou mande m padon pou sa k te pase yè? Yè, sa k te pase yè a, jan m te pale avè w la, m mande w padon. Padon? Sa k pase w la? Ou gen foli kretyen kounya? E mwen kwè sa m ta fè w la wi. Eh! Oui, Dada, c'est vrai, Dada. Joël a dit la vérité. Il s'est converti à Jésus. Ah oui, moi aussi. Je suis converti, je suis chrétien. Banane. Prèske. Pa fè sa, monchè. Ou pran desizyon pou al konvèti, men w poko kretyen. Ah, prèske kretyen. Un tout petit virgule qui me reste. Pa gen kòlè. M mande w padon, padon si m te konn joure w, padon pou tout sa m te konn fè w. Ah oui. Di w. Jan w aslè Joey, kounye a kèk foli pastè w gen la wi. Ou te legliz gen kòb, ou bezwen al vòlè? Dada, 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 m te legliz deja, ou pa t konn sa? M te legliz deja. Ah oui. Sa vle di, m tounen pran plas. C'est vrai. M te gen foli pastè. M t ap ret legliz la, m fè foli pastè m. Yon bagay ki rive m yè. Tande, yon bagay mwen viv yè. M pa bezwen esplike w kisa l ye. Ah oui. M swete w tounen legliz ou tou. Repens-toi. Tu dois te repentir. Joey, m te gentan konn sa deja. M te gentan konnen pou m tounen legliz ou ankò. E pa ou ki te pou di m sa. Ok, Dada. Timoun nou mèt mete m la wi. M ta pral mete w pi devan, manmi. Non, nou mèt antre. M ap tann taksi la. Ah, ok. Manmi, ou pa nan jan chofè taksi ankò non. Ah, aprè sa k fin pase m la, m chanje pitit. Byen kontan w chanje, manmi. Sonje nou di m nou pral lekòl Senmak. Men piga nou fè bouch moun yo long nan kay la non. Ah, non, manmi. M p ap fè sa. Ok. Ok, manmi, an pasan, m gon desizyon m ap pran. Men nan telefòn m ap di l. Apwopo de kisa? Ou raple w ti gason ki te vin kriye anndan lè aksidan te pase a? Mwen renmen l, mwen vle pran l. Ah bon? Kapab edikasyon m te ba nou an, li gen dwa pa t bon, men konsèy m ka ba nou, swiv Estè. Pale sa ansanm avèk Estè, pale sa avèk frè Ebi. Mwen menm tou wi manmi. Gon moun m vle reponn tou wi. Bon, kiyès ou pral reponn la kisa? Sa w bezwen konnen? An, e gwo koze? Genlè pito m tou al Pòtoprens avèk nou. Oh non manmi, ou pa bezwen al avèk nou, nou p ap fè dezòd. Epi tou manmi, parapò avèk sa k sot pase la, m tou aprann yon bagay. M vin reyalize lè yon moun pa kretyen, li vrèman fasil pou nou. Donk, pa enkyete. Wi manmi, sa Rebecca di a se vre wi. M p ap sèlman al legliz a Tati non, m ap konvèti. Men oke Ketia, jan w wè m t ap di sa avèk Rebecca talè a, pale sa ansanm avèk Herby, avèk tout sè Esther. M ale, piga nou fè m wont. Non manmi, nou pa. Ban m malèt la. Oh! Ou pa vini yè swa? M panse touye Magali touye nou wi. Ah, non. Okontrè. Vini nou vini an. Gen dega ki t ap fèt lakay la, gen 2 moun ki t ap mouri lakay la, nou sove l, Bondye fè pou nou. Magali avèk Banàn. M pa konn Banàn nan non. Kòman Magali t ap mouri an? Wi, lè nou vini an, nou jwenn Magali byen mal, prèt pou mouri. Nan men l malad nan men, Magali pa pale. Epi Banàn nan vini, li vin fè bagay mistik nan anndan kay la pou Magali. Men sa k t ap fè Magali, t ap fè Magali mal la, li frape Banàn, Banàn tonbe mouri menm. Oh! Tout dega sa yo ki te gen lakay ou a la a? Wi, tout dega sa. E Bondye ki te fè nou vini. Epi e vini m vini la a, m panse Magali te fè nou yon bagay pou m te koresponn avè l wi. Non. Magali pa t fè nou anyen. Bondye pou nou, se sove Bondye te fè nou vin sove Magali pito. Okontrè. Kounye a kote w pral la a? Malèt madanm mwen m pral dèyè avèk tout valiz mwen an. E vre? Kounye a fò m ta louvri pou ou la a wi pou pran bagay yo. Wi, ann al sa. Ey, kot Magali? Kisa? Maten an bonè Magali leve. Li tou al Pòtoprens wi. Sa w di m la Magali al Pòtoprens, eben Magali ap chanje vre. Ah, m wè sa wi, m wè li sou wout chanje a. M ta swete Lesenyè fè gras. E ti medam yo, kote yo? Medam yo kite yo isit wi. Yo pral lekòl isit kounya. Kijan manman w ye Rebecca? Manmi anfòm wi. Epi l ale maten an wi. L ale? Wi, l al Pòtoprens. Li p ap tounen? A li p ap tounen. Li gen dwa tounen aprè nèt, li pa kwè pou tounen. Antouka, Bondye fè yon gwo mirak pou manman w yè. A wi. An pasan, frè David, m te bezwen w wi. Sa k pase? Se apwopo de Joey. Donk, ou konn kijan kòmsi sa te ye deja. Sa k pase? Apwopo de Joey wi. Ou konnen kòmsi Joey te fè m mal, men sa pa anpeche ke m toujou gen santiman pou li. E m vrèman pa konn sa pou m fè nan ka sa. M te di ke m t ap pale sa avè w, donk ou ka ban m yon konsèy sou sa. Paske ou konnen l plis pase m, ou te rakonte m sètèn choz sou li. E ke wi, li te avwe m li te fè yo, menm si se nan aprè, li te ban m manti avan. E li te ban m tout verite, men, ou konnen. Alò, jiska prezan, ou toujou gen menm santiman yo pou li? Wi. Alò, m ap ba w menm konsèy m sot bay Joe talè a, paske talè a mwen avè l nou te rankontre, nou pale, e li di m egalman ke l toujou renmen w e ke l renmen w anpil. Men, Joe sot pran yon gwo desizyon talè a. Joe tounen vin jwenn mèt li. Li dakò resevwa Jezi. Ah, Joe aksepte Jezi? E sa te yon jan choke m. Men m te santi gon bagay ki t ap vini paske nan asanble a gen plizyè moun ki met tèt yo, ki te met tèt yo ansanm pou yo te entèsede pou nanm Joe paske fòk Joe te retounen lakay papa l. E mwen te di Joe konsa, lanmou l gen pou ou a, enèji l mete pou l damou w jan l damou w lan, li mèt envesti l nan wayòm Bondye a pou l renmen Jezi konsa. E se Jezi ki pou chwazi yon moun pou li. Paske nou ka deside renmen jodi a epi pi devan n al kriye, paske chwa a pa t selon la volonte de Dye. Donk m pa di ke lanmou w gen pou Joe a pa vrè, okontrè si ke jiska prezan aprè tout blesi sa yo ou santi ke w renmen l toujou, sa ta di ke ou pote yon bagay ki vrè pou Joe. Men m ap di w menm bagay la. Desizyon Joe pran an, ou mèt pran menm desizyon an. Ya m ap fè sa wi frè David pou aksepte Jezi a. Ou konnen m te toujou al legliz la men m pa t ko prè pou sètèn choz. Men m ap fè sa. Li plis ke nesesè pou fè sa wi. Sitou pou sa k rive manman w yè la a. M panse ke sèl altènativ ou gen la se resevwa Jezi tout bon pou l fè de ou yon sòlda nan lame a. Paske lemond frajil. Ou imajine w jan manman w on jan dwòl. Nenpòt kote l ka rive si l pa, alò si l pa byen antoure, si l pa byen gade, byen pwoteje, nenpòt moun ka vide l atè de fason espirityèl. Men si nan fanmi an nou pran desizyon pou n fè chwa de Jezi, m panse ke l ap yon bon atou pou nou. La non sèlman n ap transfòme, men n ap pwoteje an menm tan. Wi frè David, m ap fè sa. E pa sèlman mwen menm, Kettia tou, nou gentan pran desizyon an pou ke nou fè sa. Antouka, se byen. Mèsi wi frè David pou konsèy ou yo. Ou konnen, ou se yon moun ke m konsidere tankou yon frè, vi ke m pa gen frè. Donk, m toujou pran sa a kè. An pasan, frè David, kilè w ap gen yon moun menm? Mwen menm dènyèman nou te pale sou bagay sa, nou pa t fin pale an swa. Kilè w ap fè yon chwa, frè David? Bon! An liy de kont, pou m ta gen yon moun nan moman an. E dabò, m ka di ke li pa p yon avantaj pou mwen si m al pran yon moun selon volonte pa m sèlman paske m gen mèt, tu vois. Dezyèmman, e chaje moun deyò a, men moun mwen dwe gen nan vi m nan, se yon moun ki sipoze vin ajoute m, vin ajoute valè sou lavi m olye se moun k ap fè m fè bak. Pa egzanp, ou konnen nou se, nou jèn, mwen se yon jèn, e li pa p yon benefis pou mwen si m al tonbe nan men yon moun ki pral fè zen avè m tout tan, ki pral fè diskisyon, ki p ap gen menm liy dide avèk mwen. M panse ke desizyon sa yo se de desizyon ke yon moun dwe pran anpil pasyans pou pran. Paske m ap gade anpil fwaye ki konstwi jodi a sou baz emosyon, sou baz kou de foudre. Mwen menm m pa ta renmen sa rive. M ta renmen fwaye m ap genyen, fanmi m ap genyen an, se yon bagay ki trè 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 byen planifye, non sèlman avèk Dye, men pou mwen avèk moun sa ki va madanm mwen, pou n byen chita, pou n gentan kanalize vi nou sou yon bòn baz. Paske tout desizyon ki pran nan presipitasyon, yo vwe a lechèk. E sa k fè m poko fè chwa m. Men gen anpil moun mwen wè ki gen, jan m t ap di Joe talè a, ki gen de kalite m te ka chwazi, men m ap tann, m ap tann sinyal mèt mwen. E answit, nou sou latè toujou, gen anpil bagay ki dwe fèt. Fò m gen kòb, fò m fin etidye, fò m gentan, alò fò m prepare sur le plan économique de fason klè paske gen yon moun anndan kay avè m se pa nan je m pral gade l, so m pa prese. Ok, m konprann. Donk, sa w di yo, yo vrèman enpòtan. Epi se de bèl ide. Men tou, frè David, kòman w fè kenbe, tankou, sur le plan charnel, paske jan yo di gason fèb pou fi, bagay sa yo, tout tan sa a. Kenbe m kenbe a, se pa yon bagay ki fèt senp non. Mwen, non sèlman mwen gen volonte pou m sèvi Bondye byen, men m kapab di ke Jezi kenbe m pou m pa tonbe. Poukisa? Antanke sèvitè Bondye, sa pa vle di ke mwen pa gen konvwatiz, sa pa vle di ke m pa gen feblès, men chak fwa m santi nan nanm mwen gen yon bagay ki pa mache byen, mwen pran chemen lapriyè, m ale pwostène devan Jezi pou l redrese m, pou m rete nan wout verite, nan wout limyè, nan wout lavi a. Sa vle di, gen yon pakèt okazyon k konn prezante devan m pou m ta tonbe, pou m ta bay vag, pou m ta abandone, men lè m sonje sa Jezi fè pou mwen alakwa, mwen oblije fè tèt mwen, alò mwen oblije reflechi, mwen oblije medite sou sa Jezi te fè a pou m di, waw, mwen pa ka trayi Mèt mwen. Sa pa vle di ke m pa konn gen okazyon pou sa fèt non. Men m toujou mete yon sèl altènativ devan. M di ke si Jezi pa vle sa pou mwen, si sa pa ka fè Jezi plezi, mwen menm mwen pa vle l. Menm lè lachè ta vle l, mwen menm mwen pa vle l. E m pote rekèt sa yo devan Bondye. Apre sa, tout bagay trankil. E m kwè ke jiska prezan tou, m pa gen okenn obligasyon pou m kouri paske m gen 24 an. Alò, pa gen mwayen pou m presipite la, ditou, ditou. Ou konn tande gen moun k ap di doub 6 mouri nan men yo. Mwen menm, m poko nan bagay sa yo. M poze m toujou. Gen tan, gen tan. M ap swiv. Antouka, frè David, se byen wi, tout sa yo. Paske bagay sa, se youn nan bagay ki fè jèn yo pa ka sèvi Bondye a tout kè yo vrèman. Gen anpil moun ki ta renmen sèvi Bondye fidèl, men ou konnen dezòd lachè yo la, donk se yon konba an swa pou lajenès sitou. E m kontan tande sa yo nan bouch ou, antanke yon jèn. Antouka, se konsa bagay yo ye wi. M ap rete non, m ap deplase. Wa salye Ketya pou mwen tande. Ok, frè David, m ap fè sa. Bondye beni w. Mèsi, m resevwa. Yo! Yo! Yo, sa la, nou zan ale. Yo. On est en retard, men. Men al non. Ah wi. Wè m anfòm konsa? Hein, yo te apòte se vès la. Ou kwè l wè lakoulè k sou mwen an? Ah wi, Doye. Se an bon 31 la. 30,99. Moi, je suis 31. Non, men al non. Hein, alò. Epi nan reta. Ah wi, trè an reta. Bon, men moun yo rasanble. Ketya ale. Dat n ap tann ou la. Bannann ou fre wi. Je ne sais pas comment te remercier, bébé. C'est grâce à toi que je suis libre comme ça. Manman w vini? Non, manmi pa vini non, l al Jakmèl avèk papi. Ah, manman w ak papa w byen? Wi, yo byen kounya wi. Antre non! Ketia, ton komès la, sa parèt ogmante. Mèsi. La prèske vin boutik la. Mèsi. La pou m chita? Bonswa wi. Bonswa. Padon pou reta la. Kot manman? Li pap ka vini. Eh! E papa w? Li Papa w? Li pap ka vini. Hey, Joey! Na eza? Eza na ni ki? Wi, ilè ki? Ou pa konn ti frè m nan, Jude? Jude? Eza sérieux? Ou sérieux, Joey? Tu es sérieux? Jude, wi, man. Eh! Jude o! Il a grossi o! Mais, j'ai un doute, Joey. Regarde, là. Il a un tout petit zòrèy. Mais toi, tu as un gros zòrèy. Jude e pitit manman m. Li gen yon lòt papa. E papa m ki gen gwo zòrèy la. Je me souviens. E n ap kòmanse. Sè Cynthia, ou ka priye pou nou, silvouplè? An nou bese tèt nou. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Senyè nou di w mèsi pou fiyansay sa e nou remèt fiyansay la ba ou. Nou mande w kapab pran kontwòl tout sa k gen pou fèt o non de Jezi. Amèn. Mèsi. Yoe, cette dame là, elle peut prier pour la nourriture. Mezanmi nou konnen jodi a se yon gran jou kote ke nou vin kapab di se yon selebrasyon kanmenm de inyon 2 jèn sa yo dans les fiançailles. E pastè pa la, se li ki ta sipoze la jodi a men l delege m tach pou m akonpanye mesye dam yo. Nou konnen ke Joey avèk Rebecca se moun ki nan lis priyè legliz la. Gen anpil entèsesyon ki fèt pou moun sa yo, pou yo kapab rive la. Byen ke nou pa an gran nonb, men se fanmi, zanmi ki reyini. Nou ta renmen poze Joey kesyon pou l di nou un peu kòman l te fè rankontre Rebecca e kòman lanmou te fè jèmen nan kè l pou Rebecca. Mèsi frè David. M oblije kanpe? Non, mèt chita. Ok, mèsi. Pou istwa, mwen menm avèk Rebecca, Ketia konn yon grenn pati ladan l. E Rebecca te vin pase vakans isit Senmak, m wè l ap pase. Epi, bon, rega nou kwaze. M pa ka di depi lò m renmen l, men depi lò m atire pa li menm. Epi, m rive sou dam nan, m di l yon seri de bagay. E m pral dekouvri ke Rebecca se yon fi espesyal. Se yon fi ki sansib, se yon fi ki merite bon tretman, ki merite yon mari, e ki renmen l anpil, ki respekte l. Epi m te di tèt mwen, poukisa m pa ka mari sa? Men gen nan nou k konn sa, nan legliz m te mache, m te fè yon pakèt gagòt, yon pakèt vye bagay te pase nan vi m. E frè David konn istwa sa byen. Aprè, lè m te vin dekouvri bannann manke mouri, e mouri menm. Epi m te bay Jezi lavi m ankò, m te retounen a plas mwen byen si. Epi padon wi paske m yon ti kras strese. E mwen m te rive nan yon pwen, m te santi m prèske pèdi Rebecca akoz yon pakèt manti m te ba l. Men lanmou te pi fò. Li te ouvri kè l, li te padone m. E m pwomèt nou, depi jodi a, depi nan fiyansay sa, m p ap janm bay Rebecca manti. Kòm kounye a m se kretyen ki batize, e Rebe, m pwomèt ou m p ap janm ba w manti. M ap toujou renmen w, m ap respekte angajman m pou fiyansay la jiskaske nou marye. Mèsi. Bon, se deklarasyon Joe sou kesyon istwa yo, kòman yo te kòmanse. Èske Rebecca ou pa gen yon t ap di konsènan rankont nou e sa k mennen nou la jodi a? Ok, jan ke Joe sot di l, mwen se yon moun ki trè sansib e pou rankont mwen menm avèk Joe, depi premyè fwa ke m te wè l, donk kè m te bat pou li, men m te jis ap reziste, paske non sèlman m pa t vrèman konnen l, epitou m pa t ko prè pou m te avantire bagay sa yo. Waw! Joe, tu as entendu ça? Tu as entendu? Je te l'avais dit. Altamo. Donk, aprè ensidan ki te pase, nou konn istwa yo deja, nou deside Bondye mete li sou wout mwen tou. Aprè tou, e malgre tou, pou ke nou fè lawout ansanm. Se sa k fè ke nou reyini jodi a pou sa kapab fèt. Se sa. Anfen. Antouka, nou fin tande moun yo ki plase mo pa yo konsènan rankont yo. Kounye a, nou, kòm nou konnen paran Rebecca pa la, e Frè Réby avèk madanm ni reprezante paran, kisa nou di nan sa? Bon, nou dakò, nou bay apwobasyon pa nou. Ok. E ou menm Joe, kot paran w? Manman m di l dakò, lè l wè foto tifi a, li dakò. Wi. Huit, ein gozwa. Savoir est beaucoup plus grand qu'une seule de toi. Antouka, lè pastè vini n a planifye sou dat maryaj la avèk fanmi. Kounye a n ap envite nou met ajenou pou nou kapab priye pou nou. Dakò? Frè Ebi, ou mèt an nou priye pou moun yo. Frè David, li misengay, je vous demande pardon. Qu'est-ce qu'il y a? Avant de faire cette prière-là, j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer. Ki nouvèl bannann? Dans 3 mois, ce sera mon tour avec Ketia. Oh! Ah oui. Se gwo koze. Enben, an nou priye pou moun yo. N a diskite sou sa talè. Seigneur, dans le nom de Jésus, nou di w mèsi.